Bonjour, bonswa tout moun, de retour pour une nouvelle vidéo. Nan videyo sa, mwen pral pataje avèk nou yon nouvo resèt. Resèt sa se kòman ke ou kapab prepare lèt kondanse lakay ou, san ke ou pa bezwen al achte li nan makèt. Avèk 3 engredyan sèlman, byen rapid e trè fasil. Nou ap pase nan preparasyon resèt nou an. Mwen te di nou nou ap bezwen 3 engredyan sèlman. Premyèman, nou ap bezwen lèt. Epi nou ap bezwen yon ti bikabonat. Nou ap bezwen sik. Sik la li kapab sik blan oubyen sik krèm. N ap pran yon chodyè epi nou pral ajoute lèt nou an nan chodyè a. N ap ajoute apeprè yon 700 mililit. Epi aprè nou pral ajoute sik la ladan li. Aprè sa, nou ap bezwen bikabonat la. N ap ajoute yon kiyè bikabonat ladan li. Epi nou ap brase li. Nou ap kite li bouyi. Lè li bouyi, nou ap desann dife a, nou ap mete li sou yon ti dife byen ba epi nou ap brase li jiskaske li redwi. Li ankò pi bon si ou ta fè li nan yon chodyè ki pi epè, jis pou li kapab pa boule pa anba. Nou kapab wè la kòman li gentan kòmanse redwi. M ap kite li fè yon ti bouyi toujou pou li kapab pi epè. Youn nan fason ou kapab gade si li prè oubyen si li bon, ou kapab pran yon ti gout ou mete li nan frijidè, ou mete li frèt. Konsa w ap kapab wè si li nan nivo ke ou bezwen l lan. Mwen p ap kite li redwi plis, kounya la mwen ap bezwen yon bokal oubyen nenpòt lòt resipyan. Kisa ke mwen pral fè, mwen pral koule li jis pou m kapab retire kim ki te anlè yo. Oubyen si ou pa vle koule l, ou kapab pase yon kiyè pa anlè pou kapab retire kim yo. Aprè sa, mwen ap mete li yon kote, mwen ap kite li frèt pou li kapab pi byen redwi. Si nou bezwen li plis konsantre oubyen li plis redwi, li plis epè, w ap jis kite li bouyi plis pou li kapab redwi plis. Lè sa a, ou ap desann dife a pi ba, jis pou li kapab pa boule pa anba epi pou li kapab redwi plis. Lèt kondanse mwen an li gentan frèt, nou kapab wè la kòman li gentan redwi, li redwi plis ke jan li te ye lè li te cho a. Nou kapab wè la, mwen ap moutre nou kòman li ye. Jan mwen di nou an, si ou bezwen li plis redwi, ou kapab sèlman kite li bouyi plis. Se t on plezi pou m te ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.